Pran 5 sachè poul. 4 epi 5. Ann ale, ann ale. Ann ale. Oh, oh, yo kite w pou poul? Ann ale. Yo, yo, sa k ap fèt la, se KD Styles. Kote m ye la kounya, mwen nan Walmart. Kisa nou pral fè? Nou pral lage yon prank la. M pa konnen si moun yo ap fache, si y ap kontan. Men nou pral wè ki rezilta sa bay. Ann ale. Follow me. Kòman w ye la, bòs la? Ou anfòm? M la, wi. Ah, m la, m la, m la. M ap soufri nan peyi a. On fanm gen ki kite m la. Ye, men i gentan kite m. I kite m. Ou pa ka believe pou kisa i kite m. Pou w plen wi. Li di, hein? M pa plen non, ban m youn nan paw la. Hein? Pa di sa bon, yon moun tankou w sanble w plen mennaj wi. Hein? Pa di sa, w ap akize m mwen, fò w pa fè sa. Hein? Non men li kite m, yon lòt m bezwen, lè w pa konn yon bon timoun, yon bon timoun ki p ap twonpe mwen. Hein? Ou nan bagay yo? Sa n ap bay la? Ou nan bagay yo, konpè? Ou nan bagay yo? Non, non. Ou pa konn a ki pye m choute? Mon Dieu. Ou gen dlo la? Hein? Ou pa konn a ki pye m choute? Hein? Sa se pa foulay. Hein? Bon sa, respè wi. Pa gen pwoblèm. On ti kamera kache n ap fè la. Alèz. Hein? Ok. Adje mesye, gad pwoblèm oh mesye. M gen pwoblèm wi baz. M gen pwoblèm wi menn. On fanm ki di pou m achte 3 plato vyann pou li, pou li renmen avè m. Pa rans ki gen isi mesye. Èske sa se posib? Hein? Èske se posib? M pa mache ak charyo non, bon m mete 3 nan bagay ou a pou mwen. Hein? Non pou n ay peye ansanm, n ap tou fè wout la. Oh, e travay w ap travay? Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la. Ah ok, travay w ap travay baz. On kamera kache m ap fè la wi, sorry. Ou pa ta renmen gade kamera? Yon fanm m gen wi nèg. Fanm nan pou yon moso poul m manje, non manje, fanm nan di l ap kite m. Pou yon moso poul wi nèg. Etènèl. Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan, m fè blan fè yon priyè mwen. Yon fanm m gen wi menn. Yon moso poul li gen sou tab la, m pran moso poul la m manje ladan. Li senp, poutan bagay la trè konplike. M ap achte, bon m mete yo la pou li pou mwen. Nan bagay ou a. Ou deteryore monchè. Non, nan charyo la, m ap peye devan mwen. M ap achte nenpòt 5 pote pou li la menn. Ou pa ka kite m pou yon moso poul la vre menn. Manti m fè? Wait a minute! Who are you? Ah, ou va vin a charyo? Hein? M pa vin a charyo konsa m antre anndan la, hein? Jimmy Promo, rapid ou menm! 2 syèk wi l ba ou. Non mwen, bon, ann ale, ou bay plen? Bon mwen gentan peye mwen. Enben ann ale, w ap pote yo pou mwen, m ap mete 5 sachè poul nan sa. 5 sachè poul m ka manzè frekan anpil wi apa. Talè pou m pa talè wi. Bliye m bliye pran charyo, te gen twòp moun la. Li di w achte yon poul pou li? Enben, ann ale ok, w a pran youn nan poul sa yo, ann ale. Ann ale. Ann ale. Epi nou ka peye sa pou mwen, sa pa 20 dola non. Ou m pran w la. Ou ka peye sa pou mwen, sa pa 20 dola. Si m ka peye l? Wi, m kapab wi. Ou kapab? Li pa 20 dola non. M pa kwè li vin kòb sa. Non, a e sa chak a 5 dola. Pou yon moso poul wi, fanm nan kite m nèg. 5 a 5 dola? Non, li gon moso poul manje nan poul la, manzè kite moun nan vin achte 5 sachè poul pou li, pou l kite frekan. A men, sa w konnen? Kot sa w ap pran m nan? Kot sa w ap pran m nan la? Non, e ou k ap peye tout. M ap mete sa la pou ou, ann ale. Ah, mwen k ap peye tout? Wi, ann ale. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Bon, ou di w ap peye, a misye soti l ap peye pou mwen la? Ou a di misye di l ap peye pou mwen la? Eh? Eh? Eh, eh, vre? Ann ale, ann ale, ann ale, bòs. Ann ale peye pou l. Eh? Ou pa ka? Ou ap peye? Eh? Enben ok, peye youn pou mwen. Ma youn pou mwen, youn pou ou. Se pa poul sa fanm nan te mande? Ann mete sa. Ou pa pote poul la pou fanm nan? Eh? Non, m bezwen mwen, misye di li pap ka peye tout, misye mèt peye yon poul. Yon poul sèlman, nan. Yon poul. Frè e sè nou mele. Mwen m pa gon goud nan menm. Non, men kounya ou ap peye de sa yo? Misye pral kraze peyi a. Kot kòb la? Yo. Kot kòb la? Yo ka. Eskize m, yon kamera kache. Kote misye? Yon kamera kache m ap fè la. Kote? Kote misye? Sorry, ande baz. Kote misye?